Are you a mom, grandparent, brother? Do you hang out with your friends? Are you in a romantic relationship? Do you volunteer? Do you belong to a group or organization? Those questions refer to your social and relational life. Social and relational life. Pour façon are resources, context, and actions affectés, je nous fais interaction avec l'autre monde, and the quality of our relationships with them. It can mean who you communicate with or share ideas with, the types of activities you do with other people, the relationships you value, who you spend time with, and what you do when you spend time with them. Some people build their lifestyle around being social. Majorité mode vie c'est sorti, al nan events, meet other people, and build relationships with them. Gen moun se travay yo ki mande sa, donk yo itilize vi sosyal yo pou yo pousse lot objektif yo. E gen moun ki jis reme socialize, fe interaksyon avek lot moun. Se pa tout moun ki jwen valè ou bien importans nan yon vi sosyal ki riche, donk yo pa investi anpil nan resous yo la dan. Men li gen valèl. Yon vi sosyal ka bon pou sante nou avek bien-let nou. En plus, kreye koneksyon ou bien bati network nou, kapab louvri anpil pot pou nou. Nou rele sa networking. Le yon moun al chache kon moun ak bati bon relasyon ansama avek yo, pou yo kapab vansi avni yo, sitou avni profesyonel yo. Socializing ou bien fe interaksyon avek lot moun pa oblije yon bagay ki ekstravagant. It can be spending time with your family, your coworkers, neighbors, or a small group of friends. Se kalite avek fos relasyon sa yo ki important pou nou kapab gen yon vi relasyonel ki riche. Eske ou kapab konte sou moun sa yo? Eske yo ka konte sou ou? Eske yo enrichi la vi yo? E eske yo enrichi la vi pa yo tou? A lot of our lifestyle is shaped around the work we do, travail nou fait, our careers, carrière nou, and our ambitions, ambisyon nou. Anpil fwa, se par rapport avek yo nou bati resvi nou. Work, career, and ambitions is the way our resources, context, and actions work together to give us occupations and purpose. Na pale de job, business, volunteering, travail volonté, li kapab l'ekol ou ale pou apren nou metye, projects you're working on, staying home to take care of your family, li kapab ou bagay wap travay pou metrize, tankou English, music, content creation, e mem pou ap tèt ou. Tout tombe nan kategori sa. Okipasyon nou bay tèt nou. Yo kapab reprezente sous, direksyon, vizyon, fè nou senti nou itil ou bien gen yon misyon sou la te. Nou rele sa purpose. En plus, yo kapab reprezente sous ekonomik la vi nou. Kesyon ki important, se pou ki sa nou fè yo. What purpose do they serve in our lives? Ki koz yo servi nan la vi nou? Eske konteks nou oblige nou fè yo? Eske yo fè nou senti nou bien ou bien eske ap ede nou avek ambisyon nou? For example, pou anpil nan nou, yon job pa yon opsyon. We have to work a job to afford our life. So, the purpose of a job pou anpil nan nou se ede nou paye bil nou. Men, pou anpil moun, non selman li ede yo fè sa, men li se karye yo. Yo joun anpil satisfaksyon la dan tou. And for some of us, our work is our lifestyle. Travay nou se mod vi nou. Because our entire life revolves around it. Moun kon sa pa vreman genye sa nou rele work-life balance. Ekilib ant la vi yo ak travay yo. Paske yo pa separe de bagay sa yo. Ki pa an problem si li satisfè yo kon sa. We also have to talk about ambition. Ambition can shape your lifestyle choices. What are your ambitions? Ki so vle nan la vi?
Where do you see your life in 5 years, 10 years? Do you want to start a business? Do you want to master English, go to school? Ki kontribisyon ou ta reme fe nan monde la? Those things determine what you choose to work on. Okipasyon ou bay tèt ou. Ki ka determine mod vi ou gen nan prezant ak l'aveni ou. Imagine ou l'école, epi yap bay kane. Au lieu de history, math, science, biology, geography, yap bay moyenne sou la vi ou. Et se pa professeur kap bay moyenne. You're grading yourself. From 0 to 10. What grade? Ki note ou tap bay finance ou? A 7? A 4? What about your physical or mental health? A 3? An 8? What about your entire life? Moyenne sa yo tap reflete niveau bien-être ou bien wellness ou nan diferent aspect la vi ou ansam ak la vi ou an entier. Wellness is the way your resources, contexts, and actions work together to create état ou bien santé mode vi ou. Nou ka di se santé l'esprit ou, paske si nap chèche bien-être nan diferent aspect sa yo, se pou l'esprit nou ka at peace, en paix. So we can feel good, feel safe, be happy, and be satisfied with our lives. Wellness ede nou ki kote la vi nou ap bien mache ak ki kote li te ka ameliore. Li edo evalye bagay tankou. Are you happy with your living conditions? Jan wap viv. Are you stressed about money? Are you pursuing your dreams? Are you getting enough exercise or nutrients? Nou met di, aspect sa son système ki existe an dan nou, nan nou mem, kap si veye se nou bien nan diferent aspect la vi nou. It's always watching and judging pou lwe si nou satisfe bezwen nou, tankou our physical, emotional, social, mental, occupational, financial needs. Map kite nou avek kesyon sa. Eske habitude, komportman, aksyon nou yo promote bien-être nou nan diferent aspect la vi nou ak la vi nou an entier? Eske yo ankouraje ou bay tèt ou bon moyenne?